Menm maten an. Papa, e pa moun la achoute ou pa gen kran? Si moun nan lougawou, di l lougawou. Si l tonbe sou blokay, di l li. Bon, kòman w te wè nwit madanm mwen ye anndan mwen? Monchè degaje w, li pa dòmi byen menm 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 ditou. Paske dezyèm pitit ou, ou pa ka gade l konsa menm. Konprann? Ou pa ka kite lougawou ap fè travay sa. Ou gen pou jwenn man louga k ap ba l sèvis mwen. Touse pantalon frè m, touse pantalon pa gade bagay yo konsa. Kounya la, mwen malad m ap manje kenèp mwen. Kenèp mwen byen gou. E l konn kiyès k ap fè sa wi, li pa vle al kote. An, ou konn kiyès? Men sa w ap fè, w ap ret la ansanm avè l, mwen m pral koresponn avèk lougawou a lòt bò a. Anben oke men. Bon si m ta jwenn manchèt, e manchèt m ta dwe tounen sou li. Ou chèche kote w wè Bèlens mwen. Son pwoblèm. Men kounya m gen moun malad anndan w kale sou pye kenèp. Bèlens! Papa, kote w pral la? Se bas mwen w ap fè, pa al avè m non. Alo e, nan manje kay moun, li ki bèl pwomès sa l gen tou gonfle. Papa, ann al non sou sa. Wi, wi, degaje w, degaje w. Depi w wè pitit ou di w ale, ale. Mezanmi, premye pitit ou pral fè. Hein? Pou ap pran sa? Pou misye ap pran sa nan men w lougawou? Oh oh. Ou mèt pran kouraj, pran kouraj, tout bagay ap rezoud. Man louga kòman kò a ye la? M pa pli mal non, e ou menm? Ah man louga m pa anfòm paske madanm mwen ou konnen k ansent. Epi kòmsi m wè l leve maten an, kò l pa fin twò kòdyòm. Epi yèswa m tande yon bri sou do kay la k pa twò yès. Ou pral lopital avè l? Bri sou do kay la gen rapò a lopital man louga? Ou ka mennen dam nan lopital e moun ansent li ye, pa janm konnen. E sou do kay la tou? Sa, m pa konnen. Kòman ou pa konnen non Man Louka? Man Louka pito leve al gad sa li genyen Man Louka paske m pa konprann anyen menm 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 maten an la. Papa, e pa moun lan achoute ou pa gen kran? Si moun lan lougawou, di l lougawou. Si l tonbe sou do kay ou, di l li. A w ap pase nan ti kwen, fè ti lach, pase ti ti kote, bay ti detay. Si moun lan lougawou, di l lougawou. Pa moun bò isi se antrav yo ye. Bon e ti kafe m ap fè, ou pa pale m de mwen k konn voye li sou do kay. E pa se antrav nou ye bò isi a. Fè, ti kafe w t ap fè? Wi e kafe m ap fè. Kot kafe a? Kafe a la. Al pran kafe a. Men ni wi e ti kafe m ap fè, m tande n ap pale m de lougawou sou do kay, bagay sa yo, m pa konn anyen m di yo. Sa m ap pale afè nou kò m ap pale sou do kay. Men se kafe m ap fè m ap. E kafe li ye wi papa. E sa nou fè kafe a? Manman louga, ou pa bezwen enkyete w. M ap fin bwè kafe a pou 1, pou 2, m ap tounen sou dosye w.